Bonswa les auditeurs, auditrices k ap koute sou chanèl pa w la ki se Arichel Nelson. Mezanmi, se yon bon nouvèl m ap pot pou nou jodi a ki sou chanèl pa w la ki se Arichel Nelson. Kote Ayisyen, Ayisyèn antrave nan Repiblik Dominiken. Jounen jodi a, gen kote m ap travay, Dominiken yo di, e dam sa a ki bay bandi yo pate sa, Ayisyen reflechi anpil, yo gen nanm anpil, yo gen taktik, sa vle di yo gen teknik anpil. Sa vle di, e anpil chèf pa ka fè anyen avèk bandi sa, yon sèl moun touye kenenpòt 40 san zam. Yo di Ayisyen gen nanm anpil. Kounye a m pa konn se sou Ayisyen yo kopye, yo di konsa yo pral detwi Ayisyen nan Sendomeng. Y ap mache bay yon bagay kwè kòmsi akwatab li ye, anpi tou se pwazon, y ap bay Ayisyen yo pou yo mete nan dlo pou yo trete dlo. Anpi tou se pwazon li ye. Mezanmi, tout kote bagay la fè aktyalite nan Sendomeng, mezanmi, moun pa m menm yo bay li menm. An nou tande ansanm avè m. Bonswa moun mwen yo kòman nou ye nou anfòm mwen pa janm pale sou gwoup la paske mwen menm m pa tèlman renmen pale nan gwoup m la m plis ap swiv men sak fè m pale pou gwoup la jodi a se pou yon rezon mwen rete kanyo sèk m rete bò kote gen kote yap fè mesye ap fè cheve a bò otèl Blue Light mwen 4 dominiken ki pase. Yo di m y ap travay ak Leta. Kounye a yo mande m si m gen papye kote m rete a, m di wi. Yo lonje 4 ti po klowòs ban m, avè bagay sa yo ki nan foun, nou wè nan foun nan. M pran yo. Kounye a men, lè m mande poukisa, yo di m bay sa pou pou lave veso, pou benyen. Kounye a m pran yo, m mete nan men m, m t ap separe yon mouch paske m fè manje pou vann. Epi m renmen fè bèk ak medam yo. Lè tout medam yo reyini, moun nan lakou kote m rete a, m rele yo, mwen di yo men sa yo ba nou pou nou lage nan dlo. Men gon moun ki di sa sanble ak pwazon. Kounye a lè m moutre yon dominiken, dominiken an di se yon pwazon l ye. M moutre yon ayisyen, ayisyen an di se pwazon. Mèt kay kote m rete a, lè m vin moutre l, li di se pwazon l ye, se bagay pou tiye moun li ye. M lage l sou gwoup la. Si yon moun ta wè yo ba ou l, yo ba w menm enfòmasyon, ou pa gentan fè anyen ansanm avè l. Mèt kay la di m mete l nan yon foun di se pwazon l ye. Mwen menm menm, m fè foto a kòm prèv, m voye ba nou pou nou wè. Paske m pa konn konbyen ayisyen ou gentan bay li. M panse ke nou tande, pa gen tèt di nan sa. Nou menm Ayisyen, Ayisyèn yo, se pa foto devan moun ki pran lari pou nou fè l fè aktyalite, pou nou fè l viral sou TikTok la, nou pap janm abòne, nou pap janm bay like, nou pap janm pataje, nou pap mete videyo a sou favori. M ap mande nou pa neglije fè tout sa m di nou fè a, pataje l bay tout zanmi nou, fanmi nou, pou pwoteje tèt nou, nou menm Ayisyen paske se frè sè nou ye. An nou ini nou ansanm, nou menm nan Sendomeng, pa gen lavi pou nou ankò, paske Ayisyen vle detwi nou, nou menm Ayisyen. M pral fè nou tande yon lòt vwa ankò nan menm videyo sa. M ap ban nou tande a. M pral tande yon lòt ankò. Nou vwa gason sa ye. Zanmi m, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Epa m pa janm tande w menn. Sa k regle papa? Kòman fanmi yo ye menn? Yo, nèg yo, nèg yo ap mache ak atab nan men yo depi se ayisyen w ye, yo fin mande w si w gen papye bagay sa yo, epi nèg yo gen yon ti bagay nan men yo ki tankou yon ti sik. Nèg yo di konsa, men sa pou lave veso, pou trete dlo, yo vin avè l, se kòmsi tankou yon nouvo maladi ki vini nan dlo yo, gen yon pwoblèm bagay sa yo menn. Epi menn sak sove moun yo, sak sove moun yo yon lòt dominikèn ki wè bagay la nan men yo, li di sa anmw la menn, travay Bondye. E lè l gade l wè ti bagay la nan men moun nan, li di sa son pwazonye, li te bay non pwazon an m bliye menn. E pandan aprè kèlke minit, m gen yon lòt patnè m ki rele m, ki kouri rele m nan telefòn, li di yo, èske w jwenn bagay y ap bay la deja? M di misye m pako konnen non, men m tande y ap pale de li, misye di m yo fèk sot bay li lakay li a la menn. Yo kwaze a madanm ni nan wout la, Moun yo fòse l, yo fòse l, yo di wi, fò nou pran l, se yon nouvo bagay, se seli bon. Ayisyen yo mache bay li. Tande, yo mache bay Ayisyen, nèg yo ap mache detwi tout Ayisyen isi nèt. Bon, mwen m pa konn plan nèg yo, frè m. M pa konn plan nèg yo, men m panse mwen menm, m pa gen jounalis ki zanmi m pou m te ka fè nouvèl la pase baz. Non gwoup WhatsApp, se nan gwoup la m lage l. Men w konn Ayisyen an, li pap pataje nenpòt bagay, li toujou panse se bòz. M pa konn si w konprann men. Yo ba la tèlman, ba la tèlman ap manje m la frè. Mwen m pap ba w manti frè m. M pap ba w manti. M gen yon sèl ti pitit fi. Si se nan kondisyon sa l mouri, mwen m t ap mouri tankou yon gèrye patnè. M t ap mouri tankou yon gèrye paske bagay la vrèman, vrèman, vrèman konplike pou Ayisyen la. E, sa k di an men, m pa ka fè vwa m pase paske m pa gen moun ki zanmi m e m pa konn ki jounalis m te ka rele, m ta di yo men, men, men sa k ap pase, men sa k ap pase. Petèt lavi anpe moun ta sove. Men patnè, jan bagay la ye la patnè, anpil moun ap mouri jan m wè a. Si pa gentan gon bagay ki di nan bagay sa anpil ayisyen ap mouri paske ayisyen son nasyon k renmen lè yap bay gratis. Ou pa konprann? Imajine w dam sa yo bal bagay sa li ta pral pran dlo li ta pral trete vre li tande maladi. Ou konn ayisyen pè maladi. Kounya la li tap pete fyèl tout moun ki anndan kay la menn. On pwazon yo di on pwazon tèlman danje dominikèn nan di oh bagay sa danje pa metel kote pou timoun wè non dam nan tèlman ap tranble li kriye menn. Se pa bagay moun ap dim non menn. Si yon moun bezwen prèv map voye foto a boo. Si yon moun bezwen prèv map voye foto a boo wè frè. Pou wè pwazon an nan ti foun nan men. Yap mache bay moun gratis menn. Oh Jezi mesye sa ayisyen fè lap peye. M panse ke nou tande frè m sè m nan yo, fanmi m nan yo, ras man yo, silvouplè Pa neglije pataje l pou mwen mezanmi. Gade map di sa chè de poul leve sou mwen. Pa bliye fèl pou mwen mezanmi. Sove lavi frè n sè nou nan sendomeng. Men gen yon bagay ki pase la nan repiblik dominiken la, yon zòn ki rele pelo santye. Li rete, li pase tou prem nan men m rete sèyibo mezanmi. Kote imigrasyon antre lakay yon ti dam, yon jèn timoun mezanmi. Li gen pitit li tou piti, li antre li pran mari a, li pran pitit la, yo depòte yo voye Ayiti. Men m pa konn kisa fi a t ap fè anndan ansanm avèk imigrasyon yo, si l t ap diskite ansanm avè yo. Yo pran fi a yo touye l. Apre sa yo fèmen pòt la. Apre sa yo kite mò a anndan. Yo di Besin kote yo rete a, yo di konsa Besin yo piga yo ouvè pòt la. Kounye a la, li mò a t ap santi anndan. Hay, m sezi bagay sa mesye. Lè Besin yo wè sa, sou, m pa konn se sou 2 jou, sou yon jou, yo wè dam nan pa leve, yo ouvè pòt la. Lè yo ouvè l, yo jwenn dam nan sou do anndan. M pa konn, imigrasyon yo touye l, yo kite dam nan. Yon jèn timoun papa Bondye. M pral ban nou wè videyo a. Zanmi o, men. Estamos en Pedro Sánchez. Mira esa mujer haitiana, dale luz esta mañana. Y después, ella se murió. Porque tú sabes que la situación, ella no tiene documento, no puede ir al hospital. Entonces, ahora ella se murió. La policía de inmigración viene esta mañana y llevó su marido, deportar su marido y el bebé. Mira, y el cadáver aquí en el suelo. Mira la casa, cierra la puerta, míralo ahí, aquí pasó en Pedro Sánchez. Mira la casa, ella, soy yo que abre la puerta. Porque yo, los vecinos me dijiste, la policía cierra la puerta, di que nadie no puede abrir la puerta. Y todavía, casi las 12. Hermano mío, míralo ahí, míralo esa mujer, míralo ahí. Míralo ahí. Ay, Dios mío. Ese se pasó en Pedro Sánchez. La policía llevó el marido y el hombre con el bebé. Ay, Dios mío. Cuál abuso. Padre, tiene control de esa situación. Wow, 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 wow. Oh, Letènèl, di yon mo pou Ayisyen yo non. Oh, tout bagay se pou nou nan mond la, papa Bondye. M panse ke nou tande, pa neglije pataje l pou mwen, abòne avèk chanèl la. Estamos en Pedro Sánchez. Mira esa mujer.